Lapè Bondye avèk tout frè n ak sè n yo. Nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth ki gen tout pouvwa, ki gen tout fòs, ki gen tout kapasite, otorite. E nou di w mèsi pou ou menm ki pataje moman de priyè yo, ki pataje moman d'adoration yo. Que le Seigneur jete gras li, jete rega sou lavi w e sou lavi fanmi w. Nan lè sa nou jisteman la pou nou pataje yon sòt de konsèy ke le Seyè mete sou kè nou. Pou ou menm ki se frè n ak sè n e ki avèk nou depi o kòmansman e ki toujou dakò tande nou, ki toujou ap sipòte nou. Paske lòske nou poste yon pòs ke le Seyè mandate nou oubyen met sou kè nou, lòske ou tande l oubyen ou pataje l, sa ban nou fòs, kouraj pou n toujou travay, pou n toujou lamante nan pye Bondye pou l kapab ban nou e pou n kapab pataje a ou menm. Ebyen, konsèy ke Leseyè vle ke nou pataje avè w aswè a, se ke nan lavi, pa janm pè kòmanse. Lòske nou di nan lavi pa janm pè kòmanse, paske depi w pè kòmanse, ou ka peye konsekans lan. Paske anpil fwa nou gen anpil bagay pou n fè. Nou gen de bagay pou n fè, epi nou konn ap imajine de trajektwa. A ki lè w ap rive oubyen w ap imajine ki kantite bagay la ye pou fè l. Men ou konnen plis reta w pran pou kòmanse, se plis reta ou pran pou fini tou. Pa vre? Sipoze ke ou gen yon wout pou fè, epi w ap imajine distans wout lan. Epi ou santi nan ou menm, si w ta leve bonè pou ta fè wout lan, petèt solèy la pa ta bat ou. Men, w ap reflechi, e nan reflechi w ap plede reflechi, e se lè k ap pase. Otomatikman ap lè ap pase, epi solèy la gen pou l leve. Kounye a, li vin yon doub doulè pou ou, non sèlman wout lan long, solèy la cho nan tèt ou. Se menm jan, pou anpil bagay ke nou anvi fè oubyen nou gen lide fè, nou toujou ap imajine jis kilè n ap fini, oubyen jis kilè n ap abouti l. Men otomatikman, ou kòmanse, ou gen espwa fini. Men depi w poko janm kòmanse, ou poko janm gen espwa fini. Se menm jan, anpil fwa tou, nou konn pral yon kote, epi n ap imajine de wout lan toujou. Epi nan imajine, men lapli a ki pare, kounye a lapli a tonbe e fòk ou ale. Kounye a, non sèlman lapli ap tonbe, ou gen pou ale e wout lan long. Kounye a ou vin gen doub traka. Pa janm pè kòmanse nan lavi. Se toujou mete w fèm, mete w dyanm pou toujou kòmanse avèk kouraj. Paske depi w kòmanse, w ap fini kanmenm. Men depi w pa kòmanse, ou poko gen espwa fini. Yon moun k ap mache, ou konn wè de zanmi pral yon kote, oubyen nou gen randevou pou n al yon kote, gen youn ki deside ale nan yon lè bonè, epi lòt lan li menm nan fè parese, l ap kalkile de tan, lòske zanmi an, zanmi an prèske rive, epi li menm se lè a l ap derape oubyen men l pral nan mwatye wout. Lòske l rive nan mwatye wout, l ap reflechi, si l te derape menm lè ak premye zanmi n nan, petèt li ta gentan rive. Ebyen, tout sa se te nan ou, paske se ou k bay tèt ou reta. Nan lavi, pa janm pè kòmanse. Paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Jodi an, jounen an ka souri pou ou. Jounen an ka pot lajwa pou ou. Men, pa espere demen ka pot lajwa sèlman. Li ka pote tristès tou. Pa espere demen ka souri ba w tou. Li ka pote yon tristès pou ou tou. Paske nan lavi, gen sa. Wi, gen sa. Anpil fwa, se pa paske w se sèvitè oubyen w se sèvant de Dye pou konprann ke lavi ap toujou souri pou ou. Paske ou nan yon lit, ou nan yon konba. Depi w se yon kretyen, ou nan yon konba. Si w se yon kretyen ou pako nan yon konba, ebyen, gen yon bagay ou poko konprann. La Bible dit, nan 2 Timothée 3, le verset 12, Or, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Ebyen, mes frères et sœurs, se pou nou toujou kòmanse sa nou dwe, sa nou vle fè e sa nou dwe kòmanse. Pa janm pè kòmanse. Kèlkeswa l te difisil, kòmanse. Depi w kòmanse, w ap fini kanmenm. Kèlkeswa l pa t fasil, menm lè ta gen moun ki vle dekouraje w, men kòmanse. Paske se ou ki gen lide a, se ou ki gen plan an. Ke Bondye beni w. N ap tande ankò, a la pwochèn.